Ti malerèz la. Epi Al achte estasyon Gonayiv. Ti salami yo achte l pou 1100 goud, pou fè 100 goud. Men kijan w ye menm atè a la, M. Salomon? Ah, bagay tèt chaje. Nan mache yo pè. Sa fè w pa ka vin nan mache a? Men pwoblèm ensekirite a fè ou pa ka vini. Lè konsa pa bon pou ou non. Nou pa vann menm. Men depi kilè w achte ti salami sa yo? Depi kilè w achte yo? Salami sa, depi avan yè mache li pa vann. Lajan an wo, lajan twò wo. Nou pa ka achte anyen, tout bagay chè. Ah, bagay yo pa bon pou mwen menm. Menm yon manje m pa ka achte. Manje vann 30 dola, bon. Bon, m pa vann pou mache. Fò Li pa ka vann. Fò montre pwodui a. Grav li ye. Menm la Channmas li pran jwenn yon ti bous, pou l al yon ti kou l pa ka ale. M pè, m pè voye l. La Channmas, tout sa pou fè li mete, m pa ka voye l Channmas. Tèlman m pè pitit. M pè lari a. Sa w ap fè la nan mache a menm? Oh, m oblije reziye m pandan m nan yon ti mamit diri pou m ba yo manje. Si m pa vini, yo p ap manje, yo p ap bwè. Yo p ap manje, yo p ap. Ki vann sa, ki kòb? Pou moun pa gen kòb pou y achte pitit, ki vann ki gen? Pa gen vann. Mwen di, m sot jis ayewopò, m ti salami sa. Pou m fè 20 dola, grenn 100 goud. Sa w ka regle nan peyi an, tout bagay chè. M pa ka manje, m pa ka bwè. Peyi a di anmwe, m pa ka manje, pitit m pa ka manje. Prezidan di yon mo pou nou. E pou sa nou te vote w. Di yon mo, di yon mo. Konn sa w fè pou nou, ensekirite nan kò nou, grangou nan kò nou. Mizè, mizè, pitit m gen menm 3 jou san manje. M pa ka manje anyen, m pa ka viv anyen. Ti mamit diri chè, ti manje mwen kay machann 30 dola. Kote w wè m ka fè 30 dola, pitit, ou wè m ka manje? M pa ka reyalize anyen non, m pa ka peye lekòl, m pa ka fè anyen. Depi avè wè pitit mwen tounen lekòl. Chita menm kalè m pa ka pran. Tande pitit, peyi a di anmwe, m ap rele anmwe, anmwe, m pa ka viv. E pou wont je k fè m pa al nan Radyo Karayib, m al mande. M al mande, kote moun yo pa al mande a. Pou wont je k fè m pa ale. Pa gen mizè nan kò m. M vote kòm se dwèt la m pral koupe jete. Pou m egrèt m te vote, m pral koupe dwèt la jete. Di nou kòman sa ye pou ou nan mache Salomon? Bon, m ap fonksyone trè byen nan mache a paske mwen vin vann, mwen vann. Gras a Dye. Ou toujou vann tout sa w achte? Bon, menm lè m pa vann tout sa m achte yo, tout sa m fè yo, e mwen k fè pwodui a, e mwen k prepare pwodui a. Donk yo pa gaspiye? Non, yo pa gaspiye paske m fè yon kantite. Ok, men kisa w vann menm anndan mache a? Mwen vann krèm. Sa vle di m bay krèm. Gen plizyè moun k ap fonksyone pou mwen tou. Men ki krèm ou vann? Sa vle di mwen vann ti kawòl, paske se nan lise lontan m te konn jwenn ti kawòl, men m repwodui ti kawòl la. Wi, paske se yon bagay ki disparèt. Sa vle di m wè kilti a te vle disparèt. Li te vle disparèt. N ap remanye kilti a ankò. Ou di gen moun k ap travay avè w? Wi. Konbyen? M gen plizyè moun. Bon, m gen 7 moun k ap fonksyone avè m aktyèlman. Kòm sa e nou menm ki fè yo? Si te gen 10, si te gen 10 000 moun nan peyi a tankou w, lè konsa, ou t ap gen plizyè ti djòb, pa vre? Wi, dèske ou konnen ba yo. Engredyan m ap bezwen pou m fè ti kawòl la menm. Si w ap prepare l, w ap bezwen, pa egzanp, w ap bezwen miskad, w ap bezwen kanèl, w ap bezwen esans, w ap bezwen lòt bagay pou prepare l. E krèm nan? Se yo menm ki prepare l. E nou menm ki toujou prepare yo? Wi, nou menm ki toujou prepare l. Jiska prezan sa va, ou satisfè? Ebyen mwen satisfè wi.